Jodi a mwen vini avèk yon lòt ribrik pou nou. Donk nou konnen deja depi nou wè vizaj Da, li pa lòt ke Kèsou ki sou panèl la. Jodi an la, m santi m tèlman kontan, m tèlman gon kontantman nan kè m, m pran panèl la nan men prensès la. Prensès la, ou mèt fon ti prezante w kanmenm. Bonswa guys, se Princess Melise ki lakay ou. Abòne avèk chanèl la, like, kòmante, pataje videyo m yo pou ka gen chans jwenn pi bèl videyo sou li. Jodi an m pap pale non timoun. M ap pase avèk Kèsou. Ah wi! Timoun, jodi an m pote yon bèl ribrik pou nou. Tèlman pote konsèy pou nou, n ap kontan twòp. Gason ap kontan, fi ap kontan. Exact. Exactement. Ah, m tèlman, kè m an jwa paske m santi ke fanatik yo ap retwouve yo nan sa ke nou pral di jodi an. Ah wi. Jodi an, konsèy ke nou pote, se kòman ke nou dwe bay mennaj nou, mari nou love, afeksyon, kòman nou kapab ba yo lanmou, kòman ke nou dwe pozisyone nou pou nou fè sèks ansanm avèk patnè nou, e konsa ke pou relasyon nou kapab dire. Kèsou, pwen sa vrèman enpòtan. Paske de nos jours, anpil fi ni gason pa konnen kòman pou yo bay mari yo, bay madanm yo love, pafwa relasyon yo kraze se paske len pa bay lòt afeksyon. Jodi an mwen panse sa fini. M panse sa. Depi ke yo pratike konsèy ke nou pote jodi an, kanmenm ap gen yon solisyon. Wi, kanmenm. Ok. Ok. M ta di, m ap kòmanse la. Konbyen fwa mari w ap sòti, menm si l pa bò kote w, ou konnen kòman ke li abiye? Konbyen fwa lè li bò kote w, li sòti avè w, li santi ke li retwouve l nan ou, fason ke ou mete w ansanm avèk moun nan, moun nan santi ke chak aprè midi, chak jou, li ta di, cheri, mete rad sou w, ann fon ti sòti. Medam, souke zèl parès sou do n tande, rele apre kò nou pou yo pa pran moun nou nan men nou. Pafwa Kèsuiz, medam yo panse lè yo nan lè yo renmen avèk moun nan yo fè tout sak posib pou montre moun nan ke yo kenbe relasyon an, kenbe relasyon an. Epi de nos aprè yo fin marye tout bagay kraze li kòmanse joure l, yo te gen ti sinon papi, cheri, manmi, kounye a se nèg la, kochon an, yo ka yo konn di sa pafwa lè yap joure, sa pa dwe repete Kèsiz ou sipoze genyen menm stil de afeksyon w te genyen an, kit sa bon, kit sa pa bon. Toujou bay moun nan love lan, toujou montre moun nan ke ou renmen l. E princesse gon bagay ke menm kretyen yo pa mete sa an valè. Donk moun nan se plezi sa pou lap fè konbyen jou, pou lap fè semèn pou l pa pale avèk mari l malgre yo nan menm kay pou yo pa dòmi ansanm. Lè sa yap bay satan pye nan relasyon an. Olye ou panse ke ou pral chèche kolabore avèk sa ke mari w pa vle a. Se chase wap chase pou lòt fanm deyò pranl nan menw wi. Men anfèt Kèsou, si mwen gen mari m mwen fè yon semèn m pa pale avèl, pa gen relasyon. Lè sa m bay nèg la, m di nèg la l mèt al dèyè fanm deyò. Bon pou janm konnen mwen menm Kèsou m gen afeksyon. Mesye yo tande, Kèsou gen afeksyon ok. Wè, M toujou dil men, paske mwen m son moun ki renmen flè anpil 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 m renmen flè. E ou pa ka renmen avèk yon moun, ou pa ka marye avèk yon moun ou pa konnen sal renmen. Li pa fè sans. E m toujou di, malgre nan telefòn, pafwa m konn ap ekri avèk yon moun li voye yon ti flè pou mwen, sa e nan telefòn. Men m toujou di, di jou m ta jwenn yon nèg ofri m yon flè, m tou ba l bag la. Pandan w rive la, pa koulye a la, akoz de telefòn, mesye yo, se jou anivèsè m, yo voye yon ti flè. Men, Ou voye yon flè, yon imaj ban mwen. Men se pa love la, sa pa satisfè m vrèman. Ou pa konprann? Vin fè anpil relasyon. Pafwa ou ok, ou voye flè a ban mwen, epi m jwenn yon moun ki di, Princess, jodi an m ap sòti avè w, epi li ban mwen yon flè. Waw! Di m fè diferans lan pou mwen antre moun ki voye l nan telefòn nan ban mwen an. Mesye nou tande wi, pa kite nou pèdi fanm nou. Antre moun ki voye l ban mwen avèk moun ki fè jès lan li ban mwen l tanzantan m ap gade l, mwah. Waw, bèl souvni. Ya, di m ki diferans ki genyen antre 2 mesye sa yo. Bon, la ou deja wè l princess. Donk, e, depi ke moun nan sòti ansanm avè w, li fè jès lan ansanm avè w. Kanmenm, menm si mwen menm avèk moun sa nou pa gen yon relasyon ansanm, menm si ke nou gen anpil tan ke nou pa tande, e pafwa, menm si ou ta vin pèdi nimewo sa, li make jou a, se entèl ki te ban mwen. Menm si w ap chèche kanmenm pou toujou nan pale ansanm avèk moun sa, ou pa pale avè l, w ap sonje ti flè ou te ban mwen lè anivèsè m nan. Kanmenm sa se yon jès. Epi tou medam, sa m swete nou pran l pa pran l alalejè ditou. Kesyon lè se anivèsè nou, keseswa lè se fèt mari nou, si moun nan pa mennen nou sòti, nou menm nou pa mennen li menm li sòti tou. Sispann sa. Paske mennaj ou se pou ou l ye. Mari w se pou ou l ye. Menm jan ou menm ou renmen sipriz lan. Li renmen sipriz tou. Menm jan ou menm ou renmen sòti an. Medam yo pa fè l. Kòmsi yo la se mesye yo ki pou mennen yo fè shopping, se mesye a ki pou fè ti sipriz, se mesye a ki pou sòti avè l al nan plaj, al whatever kote a. Kòmsi yo menm. Li pa ta dwe konsa. Mesye a menm li pa jwenn okenn love, yo pa jwenn anyen, kòmsi kè sou se chita la, tann yon moun fè l sipriz, ou menm ou kapab fè sa. Pou lè mari w jwenn yon lòt fi k ap fè l, epi pou l pa sezi, pou l di, ah madanm mwen konn fè love sa yo pou mwen, m p ap kite mari m, m p ap kite. Se pou nou aprann mare mari nou, kòmsi nou kenbe l di. Whatever kote l ye a, li sonje. Prensès, wè sa m di w la, si w vle tande l, tande l. Pi gwo maji lanmou se afeksyon. Afeksyon. Ou wè, apre afeksyon m ap mete fidelite. Afeksyon pi gran ke fidelite. Non, afeksyon ou jwenn li nimewo 1. Nou ka mete nimewo 1. Paske gon love ou konn bay mari w. Menm si sa ta rive nou vin gen yon ti pwoblèm. Lè l vin sonje kòman nou konn ye. Lè moun sa ap dòmi nan fredi a, pou l wè si ke madanm li te bò kote, madanm nan ta fouti leve pye a mete sou li. Gen yon bagay ankò. Gen de love ou fin bay mari w, mari w mèt nan travay. L ap panse a sa. L ap panse kòman cheri a t ap manyen m. Konbyen apèl l ap ba w pandan jounen an. Cheri, m sonje, m sonje tèl bagay ki te make jounen an, ki te make sware a. Pafwa medam, se pou, pafwa mesye yo al pran yon lòt fi, se nou menm ki koz. Exact. Se ou menm ki koz, ou pa bay moun nan afeksyon, ou fin marye, oubyen genyen moun menm ki pa gen tan pou mari l, oubyen li di w li bay travay li plis tan ke mari l, whatever sa, ou pa ka bay anyen. Apre Bondye, se mari w. Ou lage sou. Paske mwen renmen wè kòmsi lè yon moun gen yon relasyon ki dire, epi pou nou arive marye, pafwa nou, paske mwen menm toujou di sa, m anvi pitit ke m ap genyen, fò l di m poko janm wè kote manmi m avèk papi m nan konn. Se sa ke, tandi ke nan relasyon an, lang pa konn, dan pa konn mòde lang. Ou konnen gen yon bagay mwen renmen, mwen gen yon frè legliz mwen avèk madanm li. Yo egzanp pou mwen. Paske m poko marye, m toujou ap swiv yo. Kòman m ap swiv yo? Chak dimanch, yo abiye menm jan. Pitit yo abiye menm jan. Pafwa, m di, waw, m anvi marye. M anvi viv. Egzak, m anvi nan sitiyasyon sa a. Pou m lè m ap sòti, lè m ap sòti, mari m ansanm menm koulè. Epi, ou wè sa yon bagay diferan. Tanzantan ou wè moun nan ap bo a. Te mèt li pa byen lakay li avèk mari l oubyen yo gon pwoblèm, men yo montre w kòman ou menm ki poko marye, kòman pou vini avèk moun lè w fin ye. Mwen pandan w di sa la, m pap twò fin kondane men paske mesye yo, gen ladan yo ki gwo soulye tou. Ou wè kote ou wè m la, m seryez pou m di sa m di a. Esplike m ke. Gen ladan yo ki gwo soulye tou. Nan sans m di l, pafwa ou gen dwa bò kote moun nan w sòti ansanm avè l, Epi, pafwa, ou on ti jan ap anbrase l, w ap kole sou, men sa w gen w ap vin sou mwen konsa, o o, ranje kò w machè. Li pa ta dwe konsa. Non, men Kessiz gen yon bagay wi. Pafwa ou ka kanpe la, nou kanpe, swa ke nou ap tann machin oubyen m pa konnen sa n al regle a, nou kanpe n ap tann. Epi w kanpe, ou anbrase mennaj ou, ou ba l ti bizou sou fwon. Men gen yon bagay Kessou. Medam yo, konsèy ni mesye yo tou. Se pou sa avan ou marye avèk moun nan fò w chèche konnen moun nan, fò w wè ki stil de moun ki nan men w paske gen de defo l gen fò w retire l nan li. Si w pa ka retire defo sa ou konnen defo sa ou wè moun nan lage pye w. Lage pye w. Ou wè sa m di w lan gen defo fò w renmen avèk moun nan ou gentan retounen moun nan ou vire moun nan pou wè ki stil de moun li ye. Wi, gen de defo moun nan genyen l ka chanje. E ou toujou, toujou pran pasyans ansanm avèk moun nan. Pale avè l, pale avè l, pale avè l. Montre l reyalite a. E si l pa vle chanje, donk, si ke ou wè ke moun nan gen tèl defo, moun nan gentan pwouve w ke l pap chanje. Ou gentan wè nan kay la, nou pou tanzantan nou pral nan kot, nan kot, nan kot. Li pa bon konsa. Pafwa mesye yo renmen, pa egzanp, si yo wè mwen menm avè w, nou nan lari, n ap mache, epi, waw, gade de bèl.